Vous suivez Matirite nan lanmou. Bon, m toujou di nou, se sou platfòm sa n ap jwenn tout bon enfo yo. Pran tan nou, pran san nou pou n al tande mizik Sè Roselande nan. Deja salye nou sou platfòm pa nou an, pa bliye yon sèl fason nou kapab sipòte m, silvouplè jis abòne, like, kòmante. Kòman n ap fè sa? N ap jis klike sou ekriti wouj lan, n ap klike sou ti klòch nwa pou n ka jwenn tout notifikasyon videyo m ap lage yo. Chak fwa m lage yon videyo, otomatikman n ap jwenn notifikasyon an al jwenn nou epi n ap klike pou n wè kisa k tonbe. Ebyen mezanmi, aprè tout deklarasyon kouzen Roselande fè, paran l fè, anpil moun te di konsa, paran Roselande mete l nan prizon e paran Roselande mete jèn gason ki fiyanse Roselande nan prizon an. Papa Roselande demanti tout moun e l kanpe dèyè do pitit fi l. Se pi bèl bagay paran Roselande te ka fè, se kanpe dèyè pitit fi l. Mizik sa Roselande soti a, li di li vo anpil bagay, li esplike anpil bagay, Roselande pa bezwen vin fè live pou esplike anyen ankò. E li pote eskiz li bay pèp la, li pote eskiz li bay moun legliz li, pastè legliz li ki te kanpe, ki te kitan di l te wè sa pou Roselande depi nan mwa fevriye. Vous suivez Matirite nan lanmou. Mwen pa t vle manti, men m te pè pèdi tout bagay. Fanmi pa pou mwen te deja nan gason. T ap di poko pale, t ap kache santiman mwen. Padon pou fanmi m, padon pou legliz la, pou tout fidèl ki te priye pou mwen, pou mwen, pou tout zanmi lekòl la. Si nou wè videyo mwen mache lari, se pa fòt mwen. Se fòt lespri m t ap toufe m pa t renmen moun yo te fè m fiyanse a. M di w m pa t pale, ou t ap tann mwen. Menm fanmi m te kwè t ap viv on vi dwat, men se manti m t ap kenbe chak jou. Pa t konn kijan pou di sa, pa t konn kijan pou m di mwen renmen w san m pa pè pou sa t ap koute. Ou te bèl, ou te dou. Ou te fanmi m nan silans, ou te limyè mwen anba chay. Epi w bliye m sou tout rezo. Vwa kase kriye, se pi gwo kout kouto w te ka ban m, ou konnen sa, bebe. Yon silans li pran souf, li reprann tèt li. Padon mennaj mwen, mwen pa t vle manti, men m te pè pèdi tout bagay. Fanmi pa pou mwen te deja nan gason, t ap di poko pale, t ap kache santiman mwen. Padon pou fanmi m, padon pou legliz la, pou tout fidèl ki te priye pou mwen, pou mwen, pou tout zanmi lekòl la. Se Fanny. Padon, pa chita la pou plede. M chita la pou mete limyè sou sa k te fè fènwa a. Roselanda pa t mechan, men Roselanda te pè. Mwen gen 16 an lè mwen tonbe nan gason. Men m pa ka di sa m pè fanmi m pè moun lan. T ap viv de vi yonn pou je pèp la. Yonn pou kè m ki t ap boule an silans tout tan. Nèg ki t ap kraze m yo pa kraze. Se mwen ki pèdi li, li t ap ban m limyè. Kè finès mwen li te dous, li te la. Men mwen te mennen l nan doulè, jis paske m pa ka viv sa. Padon mennaj mwen, mwen pa t vle manti, men m te pè pèdi tout bagay. Fanmi pa pou mwen te deja nan gason, t ap di poko pale, t ap kache santiman mwen. Padon pou fanmi m, padon pou legliz la, pou tout fidèl ki te priye pou mwen, pou mwen, pou tout zanmi lekòl la. Si nou wè videyo mwen mache lari, se pa fòt mwen. Se fòt lespri m t ap toufe m pa t renmen moun yo te fè m fiyanse a. M di w m pa t pale, ou t ap tann mwen. Menm fanmi m te kwè t ap viv on vi dwat, men se manti m t ap kenbe chak jou. Pa t konn kijan pou di sa, pa t konn kijan pou m di mwen renmen w san m pa pè pou sa t ap koute. Ou te bèl, ou te dou. Ou te fanmi nan silans, ou te limyè mwen anba chay. Epi w bliye m sou tout rezo. Vwa kase kriye, se pi gwo kout kouto w te ka ban m, ou konnen sa, bebe. Yon silans li pran souf, li reprann tèt li. Padon mennaj mwen, mwen pa t vle manti, men m te pè pèdi tout bagay. Fanmi pa pou mwen te deja nan gason, t ap di poko pale, t ap kache santiman mwen. Padon pou fanmi m, padon pou legliz la, pou tout fidèl ki te priye pou mwen, pou mwen, pou tout zanmi lekòl la. Si nou wè videyo mwen. lespri m t ap toufe. M pa t renmen moun yo te fè m fiyese a. M pa mande w tounen, m mande w sonje mwen te renmen w tout bon vre. Li respire fò, li kraze. M te pè, men lanmou pa t manti. Roselanda pa t jwe. Roselanda te chèche li, li te jwenn li, li pèdi li. Vous suivez Matirite nan lanmou. Se Fandis. Padon, pa chita la pou plede. M chita la pou mete limyè sou sa k te fè fènwa a. Roselanda pa t mechan, men Roselanda te pè. Mwen gen 16 an lè mwen tonbe nan gason. Men m pa ka di sa m pè fanmi, m pè monn lan. T ap viv de vyann pou je pèp la. Yon bout kè m ki t ap boule an silans tout tan. Nèg ki t ap kraze m yo pa kraze. Se mwen ki pèdi li, li t ap ban m limyè. Kè finans mwen li te dous, li te la. Men mwen te mennen l nan doulè, jis paske m pa ka viv sa. Padon mennaj mwen, mwen pa t vle manti, men m te pè pèdi tout bagay. Fanmi pa pou mwen te deja nan gason, t ap di poko pale, t ap kache santiman mwen. Padon pou fanmi m, padon pou legliz la, pou tout fidèl ki te priye pou mwen, pou mwen, pou tout zanmi lekòl la. Si nou wè videyo mwen mache lari, se pa fòt mwen. Se fòt lespri m t ap toufe m pa t renmen moun yo te fè m fiyanse a. M di w m pa t pale, ou t ap tann mwen. Menm fanmi m te kwè t ap viv on vi dwat, men se manti m t ap kenbe chak jou. Pa t konn kijan pou di sa, pa t konn kijan pou m di mwen renmen w san m pa pè pou sa t ap koute. Ou te bèl, ou te dou. Ou te fanmi nan silans, ou te limyè mwen anba chay. Epi w bliye m sou tout rezo. Vwa kase kriye, se pi gwo kout kouto w te ka ban m, ou konnen sa, bebe. Nan silans li pran souf, li reprann tèt li. Padon mennaj mwen, mwen pa t vle manti, men m te pè pèdi tout bagay. Fanmi pa pou mwen te deja nan gason, t ap di poko pale, t ap kache santiman mwen. Padon pou fanmi m, padon pou legliz la, pou tout fidèl ki te priye pou mwen, pou mwen, pou tout zanmi lekòl la. Si nou wè videyo mwen mache lari, se pa fòt mwen. Se fòt lespri m t ap toufe m pa t renmen moun yo te fè m fiyanse a. M pa mande w tounen, m mande w sonje mwen te renmen w tout bon vre. Li respire fò, li kraze. M te pè, men lanmou pa t manti. Roselanda pa t jwe. Roselanda te chèche li, li te jwenn li, li pèdi li. Vous suivez Matirite nan lanmou.